Medam, men bon leson, pran plim nou pou n ekri leson medam. Lè w tande ou pran yon gason, se gason an k tèt fanmi l pa janm rete avè l prè fanmi l tande. Medam tande byen, depi w tande w pran yon nèg, nèg la se li menm ki tèt fanmi l, pa kite l rete anba pye fanmi l. Fè l rete yon kote ki lwen, yon kote ki lwen, kote moun yo ap pran 3 bis pou yo al la. 3 bis pou yo ale. Oubyen y a rele l nan telefòn. Y a rele l nan telefòn. Kèk fwa kite telefòn nan koupe. Hayy! Kèk fwa kite telefòn nan koupe. Ou kite telefòn nan koupe. Rete a nèg la lwen. Kote pou yo dekouraje. Paske ou konnen lè nèg la se li ki tèt fanmi li. Lè nèg la e li ki tèt fanmi l, tout bagay fanmi l bezwen se li menm. Tout bagay fanmi l vle se li menm. Men ou menm ou pran l la pitit. Ou ret avè l tou prè fanmi an. Y ap ba l tripotay. Y ap ba l zen. Y ap rakonte l vye koze sou ou. Y ap di l se ou ki pa bon. Se ou pou yo retire. Depi w pran yon nèg ki.